M te vle pran tan m pou m salye prezidan eli a, Jovenel Moïse, son ekselans Jovenel Moïse, premyè dam k ap vini an la, Martine, e m te vle di yo ke m fyè de travay ke yo fè a, paske repons sa a ke popilasyon bay lan, se yon repons ki vle di tou senpleman ke yo te konprann mesaj li a, yo konprann pwojè l gen pou Ayiti a, e yo kwè nan li. M vle tou felisite popilasyon an e remèsye yo, paske gen anpil moun ki te anbake, petèt gen okòmansman ki pa t kwè. Se si ke Jovenel, an kou de wout, vin rasire tout moun, plis moun ke tout moun te panse. Paske menm moun ki te pèdi a yon sèten moman, menm moun ki te kont, menm moun ki te kandida tou, gen yon dènye kote yo rive, yo santi ke Jovenel te rasire yo, te mete tout moun alèz. Donk Jovenel, kout chapo man, se yon bon bagay. M pa t ka chwazi yon meyè moun ke sa. Nou fyè de ou. E popilasyon an, mèsi du fait que nou chwazi yon moun ke nou wè ki gen yon pwogram, ki gen yon pwojè, ki pale de Ayiti e ki pa janm atake pèsonn lòt, ki pa janm atake pèsonn. Sa montre matirite politik nou. Nou pa genyen avèk kawotchou, nou pa genyen avèk kraze vit, nou genyen avèk vòt la, avèk silans nou, avèk kwayans nou, konviksyon nou, epi kat elektoral la. Jan Ti David la te konn di l pandan kanpay lan. So, kout chapo pou nou popilasyon an. Ayiti gen chans. Toutotan se nou menm k ap deside sa k ap fèt pou peyi a, peyi a gen chans. Toujou kontinye asire nou ke n chwazi moun ki parèt ki gen pi bon mesaj la. Epi Jovenel, anpil moun rele sa viktwa, m ap felisite w, men pa bliye ke travay la kounye a l kòmanse. Viktwa a se lè w prale nan 5 an pou w ka di ke ou satisfè de sa w te fè a. So, peyi a dèyè w, tout moun dèyè w, nou swete w siksè, epi ann ale.